Gen de nèg k ap viv yon relasyon amourez ansanm avèk yon fanm, se vre y ap viv nan kay la ansanm avèk madanm yo, donk fanm nan li pa santi l alèz. Ou konn sa k fè fanm nan li pa santi l alèz? Paske lè w pase jounen an deyò, w antre anndan mezon an, ou pa janm salye madanm nan. Dèfwa fanm nan konn pase yon move jounen nan kay la, epi ou menm ou nan travay lan, epi ou menm w ap trip ansanm avèk zanmi w, epi ou menm ou nan foutbòl. Pandansetan, lè fanm nan li atann lè w ta pral antre, ou ta pral lanmou, ou ta pral ba l love, ou pa ba li yo. Menm salye w pa salye fanm sa. Fanm nan santi l sèl, li santi li imilye nan anndan mezon an, e li santi l pa kapab sipòte ankò, e dèfwa sa ka fè l pran dè desizyon ke l pa t dwe pran. Ou menm antanke gason, ou sot travay, ou antre anndan mezon an, e ou rive nan kay la, ou dwe salye fanm nan. Bo madanm nan, menm si fanm nan li te nan kosina, menm si w te santi w pa t kapab, menm si w te santi w te dezespere akoz de fatig, Toujou kreye mwayen posiblite. Fè ti bo pou fanm nan. Mande l kòman l ye. Di cheri kòman a été ta journée? L ap eksplike w, l ap di w kòman jounen l te ye. Ebyen gen de nèg lòske yo al travay yo antre e anndan mezon an, se vre y ap viv yon relasyon amourez e se vre dèfwa se menm nèg sa yo k ap di yo se djentlemèn, yo se jandjan, yo se sesi. Pandansetan, yo pa janm kreye mwayen posiblite pou yo salye madanm nan lòske yo antre anndan mezon an. Menm si w te nan lari an, w te pale ansanm avèk fanm nan, lè w antre w dwe toujou bo l. Lè w antre w dwe toujou salye madanm nan paske se madanm ou li ye, mande l kòman l ye. Donk lè w pa fè sa, fanm nan li pa santi l byen, li pa santi li alèz. Lè sa l gade w antanke yon gason ki bawòk, antanke yon gason ki pa konn moun, antanke yon gason, kòm m te ka di sa, yon moun ki soti lwen men ki pa nan sosyete an. Paske fanm nan, li renmen lè w trete l byen, li renmen lè w gade l byen. Fanm nan se tankou yon miwa li ye. Aprann trete madanm ou byen. Donk, menm si ou te gentan pale ak fanm nan, pandansetan ke lòske ou te deyò an, epi se nòmal lòske ou menm antre antanke gason, ou salye madanm ou. Ou mande l kòman l ye, kòman jounen l te ye, èske l manje, èske l bwè, èske tout bagay anfòm. Donk fanm nan renmen sa. Se yon bèl bagay. Lè w salye madanm nan epi ou kòmanse satiyèt li, ou kòmanse fè ti bo bò kou l, ou pase ti men nan tèt li, ou fè ti bo pou li. Donk, li renmen sa, ou anbrase l. Men lè w pa janm fè l, ou jis gade fanm nan nenpòt ki keseswa anndan mezon an, li p ap santi l byen, li p ap santi l alèz. Paske fanm nan se yon èt ki presyez ke li ye. Se yon èt imen ki trè presyez. Fanm nan mwen menm, mwen m konpare l menm jan avèk yon flè. Donk yon flè, l ap bezwen dlo. Se dlo k pou nouri flè lan. Donk depi flè lan li pa jwenn dlo, sa k pase l ap vin sèch. Paske lè fanm nan li menm li sispann ba w lanmou, se pa fòt li. Lè fanm nan li sispann ba w afeksyon, se pa fòt li. Li fè twòp e malgre l fè, l panse l ap vin jwenn yon bagay an retou, li pa jwenn. Donk lè sa, fanm nan li vin pa santi l byen, li vin pa santi l alèz. M di w sa deja, fanm ke w gen nan men w lan se yon bèl fanm li ye. Se vre gen anpil bèl fanm deyò a, dèfwa zye w li patou, w ap gade patou, ou pa wè enpòtans moun sa ke w ap viv ansanm avè l la. Men, se yon bèl fanm li ye. Wi, se yon bèl fanm li ye. Dèfwa, gade madanm nan pou w wè si se yon bagay ke l manke. Ou menm gason ki gen mwayen, ou ede fanm nan. Ebyen, lè sa fanm nan li ap santi l ap viv. Lè sa fanm li lan l ap santi li nan nòmalite l. Men lè w pa fè l pou li, ou jis gade l nenpòt kijan anndan mezon an, ebyen fanm sa pi devan, l ap kouri kite w. E lè l kouri kite w, se p ap fòt li. Lè l kouri kite w, li p ap lakòz. Paske l pase dè e dè zane nan menm doulè w lan, nan menm sitiyasyon difisil lan, nan menm pwoblèm nan. E tout sa l fè pou l te kapab jwenn yon chanjman, li pa ka jwenn chanjman an. Ebyen, l oblije ale. M ap di w sa ou menm antanke gason. Gon seri de chanjman ou bezwen pote lakay ou. Deja ou se gason, deja se ou k djentlemenn nan. Kreye tan pou madanm nan. Montre fanm ke w ap viv ansanm avè l la ke w renmen l. Montre l ke w apresye l. Montre l ke w damou l. Montre l ke li se vi w, li se kè w. Montre l ke l se yon moun ki egziste tout bon vre pou ou menm. Donk lè w fè sa, fanm nan p ap kite w. Lè w fè sa, li p ap kouri deyò. Paske l konnen lanmou ke l bezwen l pral chache deyò a, l jwenn li nan men nèg l ap viv ansanm avè l la. Paske gen de nèg k ap viv ansanm avèk yon fanm, li ba l lajan, li ba l machin, men li ba l kay. Men fanm nan pa kontante paske l pa sèlman baze de kay, de machin, de byen materyèl yo. Paske èt imen an, dotre tèm, li gon bezwen se pa kay li ye, li gon bezwen se pa lajan li ye, li gon bezwen se pa machin li ye, li gon bezwen se pa lò ak dyaman ke li ye. Men bezwen sa ke l gen antanke èt imen, se lanmou, se love, se afeksyon. Kòman w santi w lè w sòti nan lari an w antre w pa menm bo madanm nan? Ou pa menm salye madanm nan pou mande l kòman l ye? Se vre w sot travay ou fatige, li menm antanke fanm li vle jwe ansanm avè w. Li menm antanke fanm li vle satiyèt ou. Paske w ap fache sou li pa vre? W ap move sou li pa vre? Ebyen pi devan w ap ban m nouvèl. Paske se vre gen kay, gen machin, gen byen materyèl. Donk sa yo pa ka satisfè tout bon vre èt imen an. Sa yo pa ka satisfè tout bon vre fanm ke w ap viv ansanm avè l la. Men konbyen fwa w te pran lari w te pote yon ti flè pou li? Konbyen fwa w te pran lari w te pote yon ti souvètman pou li? Konbyen fwa w te pran lari, pandan w nan lari a w te eseye rele l cheri, comment vas-tu? Comment a été ta journée? Konbyen fwa w te fè sa? Lè l vin jwenn yon nèg k ap fè l pou li, ou menm ou pral bezwen fè l, lè sa l ap two ta. Ou pa sèlman bezwen moun sa a pou l ba w manje, pou l ba w bwè. Ou pa sèlman bezwen moun sa a pou l lave pou w anndan mezon an. Ou pa sèlman bezwen moun sa a pou w itilize l antanke yon mèb anndan mezon an epi fè la, fè jalouzi. W ap fè jalouzi pandansetan w p ap ba l lanmou. W ap fè jalouzi pandansetan w p ap ba l love, ou p ap ba l afeksyon. W ap fè jalouzi pandansetan w ap gade moun sa ke w ap viv ansanm avè l lan mal. Men se yon èt imen ke li ye. Li posede sansasyon. Li menm li santi l mal lè l wè vwazen ap byen pase ak madanm li. Li santi l mal lè l sot nan lari al jwenn yon moun kenbe men madanm li epi yo pran lari al achte ansanm. Epi ou menm ou pa janm fè l pou moun sa ke w ap viv ansanm avè l la. Pandansetan w ap di w ke w renmen l. Pandansetan w ap di I love you. Pandansetan w ap di l je t'aime. Èske je t'aime sa l soti anndan fon kè w? Èske I love you sa l soti anndan fon kè w? But fanm sa ke w gen nan men w lan se yon bèl fanm li ye. Se pa ba l lajan. Se pa ba l manje, epi chak lè w bezwen itilize l sou kabann nan pou l ouvè ba w, pou ba l, pou mete pou li. Non! Èske w di l je t'aime? Èske w gon jan w fè l ansanm avè l ki fè l santi l ap viv? Gen de fanm w ap viv, pou fanm sa ta kite w, l ap fè w difisil. Donk youn nan bagay ki lakòz ke yon nèg. Yon fanm kite yon nèg. Se paske fanm nan li pa jwenn lanmou, li pa jwenn afeksyon, li pa jwenn love. Sinon gen de relasyon ki pa tap janm kraze non. Sinon gen de relasyon ki pa tap janm kraze. Paske menm lè nèg la pa ta ka satisfè fanm nan, depi fanm nan ap viv nan mezon an, li ka jwenn lanmou, li ka jwenn yon nèg kap trete l tankou moun. Li ka jwenn yon nèg kap trete l jan ke l dwe trete l lan, lap rete. Ou pa wè fanm sa ke ou gen nan men w lan lap vin, lap demegri, lap dekontwole, se pa fòt li. Paske l pretann ke nèg sa l te gade de prestans lan, nèg sa l te gade de djentlemen nan, nèg sa l te gade ki te parèt devan l ki te di je t'aime nan, li panse nèg sa tap ka ba l lanmou. Li panse nèg sa tap ka ba l love. Men pi devan sa l vin wè an se pa sa. Donk malgre l vin wè sa l vin wè an se pa sa l panse bagay yo te va chanje, yo rete menm jan. Ebyen map di w sa. Ou ka chanje moun sa ke wap viv ansanm avè l la. Ou ka pote yon chanjman. Donk, se chache aranje w. Pa bliye pataje emisyon an pou w kapab sove yon lòt fwaye. Is the best! Ale!